Bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen di Bondye mèsi dèske nou la toujou e mwen la toujou. N ap toujou wè e n ap toujou gen pou nou tande e n ap toujou gen pou nou pataje. Tim Tim, m konnen n ap reponn bwa chèch. Depiti fè lonè prezidan. Alò m konnen nou menm nou gen pou n reponn Izo avèk Babekyou. Non. E pa Izo ak Babekyou. Alò se fanmi Boulos avèk Dimitri Vorbe ki fè lonè prezidan Dayiti. Rezon. M ap di sa, jan moun yo rayi Jovenel Moïse la, daprè rechèch pa m, Jovenel Moïse pa moun lòm ap panse a. Lè w ouvri yon pakèt chanèl TV aletranje, anpil moun serye ap pale de Jovenel Moïse. E konsa mwen menm m al fè yon ti chèche, m wè Jovenel Moïse ap fè yon travay serye Ayiti. Jovenel Moïse chwazi kite Pòtoprens an repo, men lòt bout bidonvil yo, gen kote ki pa t janm gen kouran nan lavi yo, gen moun ki pa t janm wè kouran depi yo fèt, depi yo te fèt nan vant manman yo ki gen anpil laj, ak Jovenel yo wè kouran, yo konn sa ki rele kouran nan yon seri zòn nan peyi Dayiti. Gon seri de wout ki pa t janm konn fèt nan peyi Dayiti, ak Jovenel Moïse, wout sa yo fèt. Alò, m vin dekouvri peyi Dayiti pa gen pwoblèm jan nou panse peyi a gen pwoblèm nan vre. Se Pòtoprens ki gen pwoblèm. Lè m pale de Pòtoprens, tout moun konnen se kapital peyi Dayiti. Men, si m di Ayiti pa gen pwoblèm, se Pòtoprens ki gen pwoblèm, nou ka di, èske Pòtoprens pa nan peyi a? Wi, li nan peyi a, men li divize. Peyi Pòtoprens, m ka di zòn Pòtoprens ki se kapital yo di Pòtoprens lan, li pou lafanmi Boulos a lafanmi Dimitri Vorbe. Yon nèg ki genyen 25 an nan yon kontra nan yon peyi Dayiti, e li k pou bay peyi a manje. On grenn nèg, oubyen tou m te ka di 5 grenn nèg. Jovenel Moïse chwazi retire kontra sa nan men Boulos. Ou panse Boulos t ap janm kite peyi sa frèt? Preval te avèk yon sè Dimitri Vorbe. Lè Preval te vin avèk fi sa, Dimitri Vorbe te vin jwenn aksè pou l te gen kouran, pou l fè sa l vle nan tout peyi Dayiti nan kouran. Kounya, Jovenel vini l retire kontra sa nan men misye. Ou panse nèg sa yo ap janm kite peyi a mache? Alò yo pa ka kraze peyi a, men yo kraze Pòtoprens. Rezon nèg sa yo kraze Pòtoprens, se paske yo bezwen Jovenel Moïse ale pou yon lòt moun vin prezidan pou yo ka resiyen kontra sa yo ankò. Men mezanmi wo, pou yon nasyon moun san konsyans nan yon peyi konsa, ou fè 25 an nan yon kontra. Kèlkeswa sa k ap soti nan tout peyi dan lemond antye k ap antre Ayiti, ki se machandiz pa w, ou pa gen dwa peye yon dola. Ou mèt ap antre a yon konntenè ki plen kèlkeswa bagay anndan l nan yon peyi, yo pa gen dwa menm gade anndan konntenè sa pou yo wè sa w pote. Pou 25 an. Sa vle di, ou gen yon lòt frè w. Bagay sa yo grav. Ou menm, ou gen 25 an nan yon peyi, nan yon kontra kote chak sa k ap antre nan peyi a, ou gen devwa pa avè m peye anyen, epi tout sa k ap fèt nan peyi a, depi se bagay ki gen rapò a ou menm, bagay sa yo pa gen dwa fouye, se ou menm ki gen dwa fè, ou gen defè. Ou gon lòt frè w ankò ki pran yon pakèt timoun ki mouri, ki koz yon pakèt timoun mouri nan peyi Dayiti ke yo pa t janm di anyen de bagay sa. Peyi Dayiti, ki laboratwa moun sa yo genyen pou fanmi Boulos t ap fè konprime bay timoun preskripsyon, ap manje timoun? Kisa yo te fè avèk bagay sa yo? Yo just mete fèy sou yo. Mete fèy sou yo tankou chabon, yo kouvri yo, toufe yo yon kote. Yo pa janm kwit. Alò, sa pa janm repete nan peyi Dayiti. Men poukisa yon peyi ki gen tout avantaj sa, epi nou chwazi pran yon kapital pou n ap salte, n ap sal li konsa? Alò, m al find out, Jovenel ap fè wout dèske l pa achte machandiz nan men nou. Nou boule machin ki pou te fè wout la. Men mesye, men ki lè konsyans, sa yo rele konsyans lan, ke nou gen pitit, nou gen madanm, nou gen fanmi, ap touche kè nou, pou nou di mesye, nou gen konsyans, gon seri de bagay, an nou kite sa, an bay peyi a yon chans pou l devlope, pou lòt moun, pou timoun yo ka jwenn yon solisyon pou yo manje. Nou pran yon peyi, elèv pa al lekòl ladan l, e etidyan pa ka jwenn travay, nou pran peyi a, nou pran tout jèn nan, nou fè yo fè kò bandi. Pou nou kraze tout sa ki pati leta yo gen pou yo fè. Nou boule mezi se bwa ke moun yo pran pou yo ta mete pou yo fè wout, pou yo fè bay limyè, pou yo, mezi se poto ki genyen rapò avèk limyè ke yo pa achte nan men nou, nou boule yo. Yo pa achte machandiz beton pou yo fè wout nan men nou, nou boule l. Yo retire kontra nan men nou, nou bay moun yo lajan pou fè manifestasyon, kidnape moun. Mesye, poukisa nou san konsyans konsa? Kilè nou menm n ap gen yon je nan tèt nou pou nou gade, pou nou wè kapital la merite gen yon figi pou touris ka antre ladan l, pou bay peyi a yon chans pou timoun yo ka al lekòl? Bon, pi gwo pwoblèm nan peyi a, kijan timoun yo, kijan, poukisa nou mete timoun nan peyi a an otaj pou yo viv? Kounye a menm sa k ap fèt, yo pa gen yon istwa pou yo kapab konprann ki kote y ap viv, ki bò, nan ki mond yo ye. Èske sa se yon vi nou mete, nou kreye nan peyi Dayiti la? Poutèt lajan, e se pa pwoblèm lajan nou genyen. Ti mesye yo pa gen pwoblèm lajan, nèg yo gen kòb pou yo viv, yo jis bezwen, pa bezwen, moun k ap vin dèyè yo pa janm jwenn anyen pou yo viv. Pa janm benefisye anyen pou yo viv. Poukisa se jan de vi sa yo nou chwazi ap mete divizyon nan yon mitan yon kapital ki se imaj peyi Dayiti? Mesye, nèg yo san konsyans. Alò, mesye, ti bout videyo sa a, m panse l ka rive yon pwochen ka fè nou wè l. Mesye, fò nou gen konsyans. Fò nou sispann bay peyi a move renome pou granmesi. Paske nou gen lajan, se pa pwoblèm lajan nou gen. Poukisa nou pa chwazi? Poukisa nou pa chwazi mete tèt nou ansanm pou nou fè peyi a devlope olye nou pa aksepte yon prezidan n ap kraze yon kapital. Nou kraze lekòl. Nou kraze legliz. Kounye a la, kisa nou rete pou nou kraze ankò devan je lemond antye? Alò nou wè ki pwoblèm ki genyen lè jenès la mal edike. Lè jenès la mal edike, li chwazi fè, li bezwen kòb, li moute sou netwòk la, li vann kò l. Paske li pa gen yon sant detid pou li kòmsi ki pou fòme l, ki pou moutre l ki vrè direksyon yon plim ka ba li. Peyi a pa moutre timoun yo kijan yo ka fè lajan pi byen avèk plim ak kreyon, yon fèy kaye. Direksyon sa a, se li menm ki fè nou menm jodi a, nou panse nou se mèt latè. Nou ka manipile kèlkeswa moun ki nan peyi Dayiti. Poukisa nou menm nou pa bay lòt ki pi piti yo yon chans? Ki nou menm nou gentan pa gen pwoblèm, nou gen tou sa nou sipoze genyen. Poukisa nou menm nou pa bay pi piti yo yon chans lè yo grandi pou y al lekòl, pou yo ka gen yon edikasyon, demen menm lè yo pa ta rete nan peyi a, menm lè yo tonbe nan peyi aletranje, men pou yo pa gen yon sèl mantalite nan tèt yo akoz yo pa konn li, se vann kò yo. Hein, li pa bèl konsa. N ap gade yon seri de bèl moun nan peyi Dayiti, bèl timoun, bèl jèn gason ki pèdi akoz de pwoblèm edikasyon. Paske edikasyon se yon kle. Si moun nan pa fòme pou l konprann byen ak mal, kisa w panse l pral fè? L ap aji tankou yon animal. Paske ou pa wè yon seri de chyen, lè yo pran yo, ki yo enstwi yo, yo vin devni polis, chyen sa yo ka arete nenpòt moun. Ou pran yon seri de chyen, lè yo arete, lè yo pran yo enstwi yo, yo nan kay avèk yon moun, ou pa ka touche mèt li. E genyen yo, ou wè yo ki pase mòp, ki retire bagay nan pye mèt yo, ki koke yo, fè yon seri de bagay nan kay la kankou yon timoun. Sa vle di, se konsa yon imen ye. Imen an se, li bezwen yon enfòmasyon ki pou moutre l yon bon direksyon. Lè m te Ayiti, m te konn ap voye wòch dèyè chen, bay chen gwo kout wòch. Paske se sa m te leve, m te wè tout lòt moun ap fè. Depi chen an pase devan lakay ou, yon gwo wòch, fweng. Men lè m antre nan, lè w vwayaje, ou pati, ou wè kòman moun ap trete chen. Epi ou wè chen, se tankou yon moun li ye. Men mesye, nou mache, nou wè kijan moun fonksyone nan peyi. Men si nou pran yon jenès, nou kite l tankou yon pakèt bèt ki leve nan rak, ki yo san edikasyon, y ap detwi, e detwi paske yo pa panse. Men poukisa nou pa pran yo, fòme yo, ouvè yon sant detid pou yo, fè yo aprann li ak ekri pou yo konprann kisa k lavi a? Lè yo grandi, yo bèl. Kisa w panse ki pral pase? Yo vin san, yo ap parèt san valè demen si Dye ve, menm lè y ap fè yon pakèt bagay ke ou kontan, ou wè yo kontan, men se pa sa yo ta sipoze fè, pou y ap vann kò yo, pou ou menm w ap gade kò yo sou nètwòk nenpòt ki jan, e moun nan te gen dwa nenpòt moun, li te gen dwa jis chita deyò yon biwo, li te gen dwa jis chita yon kote, epi avèk plim, avèk yon kreyon, yon fèy kaye, moun nan te gen dwa domine lemond antye. N ap pran yon egzanp. Nou te wè tifi ki te prezante nan bagay Joe Biden nan ki se te yon pwèt. Nou te wè se yon timoun. Se paske timoun sa a li te gen yon chemen lekòl. Li te aprann yon bagay demen si Dye ve ki vin devni l. Li vin devni ke l vin gon popilarite, le mond antye wè l. Men nou menm, nou gon pakèt nan peyi a ki te kapab parèt konsa tou, men nou menm k ap fonksyone anndan peyi a, ki gen mwayen ki pou ta fè yo devlope a, e nou menm k ap pran tè, foure yo nan tou, mete tè sou yo, epi enpeche yo devlope sèvo yo. Poukisa se sa nou chwazi pou nou fè timoun yo nan peyi a? Ki avni avni peyi a? Alò, andeyò nan pòt, andeyò peyi Ayiti, anpil nan yo ap fonksyone. Men, andeyò a se vre li fonksyone, se vre. Men pa bliye, lè timoun nan antre nan kapital lan, se yon lòt bagay. Men kapital la se li ki tèt sous peyi Dayiti epi nou pran nou sapatal nou gaspiyel. Ki kote nou bay yon lòt moun ki pou antre vin devlope peyi a ap pase. Alò mesye ti bout videyo sa m fèl jis pou m te ka pataje ide m pou m santi ke pou m fè nou santi ke. Sa n ap fè timoun peyi Dayiti a, e timoun yo n ap fè mal. Se pa pyebwa yo, se pa tè a, ni kay yo, ni byen materyèl ke n ap goumen, touye moun pou li a, ke n ap bay pwoblèm. Se timoun k ap grandi yo n ap bay pwoblèm. Paske lè w wè yon moun li grandi san edikasyon, li se yon gwo pwoblèm lè w rive nan yon laj. Paske lè w rive nan yon laj, ou pa gen lòt djòb ke bagay nenpòt vye bagay. Paske lè w rive nan yon laj, ou gentan gen pitit, madanm, epi ou san edikasyon, ou pa konn anyen, travay pi di. Mesye, lèse peyi a mache pou timoun yo ka sispann pati aletranje pou y al travay di. Lèse yo gen pou yo gen konesans lè yo pati, pou yo ka toujou kenbe plim ak kreyon, a yon fèy kaye pou yo travay pi byen olye ke pou yo travay pi di. Yo ka vin travay entèlijan, men yo p ap travay di. Mesye, se konsèy sa a m te gen pou nou. Mèsi, a la pwochèn.